Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, zanmi ki renmen m yo, e sila ki pa twò alèz avè m yo, gen tou ki pa renmen m, mwen salye nou nan non Jezi ki merite tout pouvwa a. M ap di w li deja, vle pa vle, wè pa wè, Jezi gen pou l vini. Aksepte Jezi e fè eksperyans avè l tou, wa va wè kòman li renmen w. Non pa m se Rose Faina, kòm nou tout konnen l deja. M ap tou pwofite remèsye tout moun ki renmen travay ke m ap fè a. Jodi a, mwen vin pale avèk nou de lavi. Qu'est-ce que la vie? Kisa lavi a ye? Anpil moun defini lavi a nan sans pa yo. Anpil moun di lavi a pa gen ni kote l kòmanse, ni kote l fini. Men lavi a se yon je ke li ye. Konprann sa m ap di w la. Pa egzanp, si w ap jwe yon domino, ou pa, domino a gen prensip li, li gen règ li pou w jwe l, ou pa ka ba l mi. Ou pa ka mete 6 nan 4. Moun w ap jwe avè l la, l ap di w se yon mi ke li ye, li p ap pran l nan men w. Ebyen, lavi c'est un jeu. Fòk ou konn prensip lavi an pou w jwe l byen, pou w kapab genyen. Men òdonans ke lavi genyen. Li genyen 3 òdonans ki trè enpòtan. Andedan òdonans sa yo, petèt ou kapab jwenn lòt ti detay. Men, an gwo, lavi a gen 3 prensip. Le subconscient, le superconscient et le conscient. Se 3 prensip sa yo ke lavi a chita sou yo. Si ke ou konnen yo byen, mwen garanti w, w ap jwe e w ap genyen. Se sa, oke? Oke, an gwo, kisa ki sibkonsyan, kisa ki sipèkonsyan e kisa ki lekonsyan? Men jodi a, m ap pale nou de sibkonsyan e le sipèkonsyan. Sibkonsyan an, li pa lòt bagay ke tout sa ke w panse nan sèvo w, yon jou menm w ap travay pou reyalize l kanmenm. Pa egzanp, ou di, a, mwen ta renmen gen yon bèl machin. Ou imajine l, epi ou di, kèt, kisa pou m fè? Antanke jèn, m ap travay, demen si Dye vle pou m gen yon bèl machin. Men si w di ke ou ta renmen gen yon bèl machin, epi w rete ou pa janm fè anyen, m garanti w, sa k nan tèt ou a, ou pral fè mal pou w genyen l, bèl machin nan. Ou pral vann manman w nan dyab, oubyen yon frè w, oubyen pwòp tèt ou nan dyab. Pou w ka gen bèl machin nan, paske l nan may ou. C'est le subconscient. Sa vle di, an gwo, ou panse mal, w ap reyalize mal, ou panse byen tou, w ap reyalize byen. Fòk ou travay sa ke w panse a pou reyalize l byen. C'est le subconscient. Le superconscient, c'est le plan de Dieu. Sa Bondye sere pou ou a, lavalans pa ka pote l ale. Sa Bondye sere pou ou a, lavalans pa ka pote l ale. C'est sûr. Ebyen, jounen jodi a, m ap rete nan sipèkonsyan ke anpil moun neglije l. Anpil moun neglije le superconscient an. Jounen jodi a, nan sosyete nou an, nou wè ki prale an declanchando, oubyen gen seri de moun nou wè, gen seri de bagay nou wè k ap pase devan je nou, nou di, kòman e poukisa? Ebyen, se paske anpil dirijan ke nou genyen, oubyen anpil moun kite plas yo ta sipoze jere an, y al jere plas yon lòt moun. Ban m defini sa ke m vle di a. Nou konnen jounen jodi a, ti nèg pase mizè lekòl pou w aprann sa ke w konnen an. Ou ka fè l byen. Ebyen, pou vi ke ou pa gen mwayen, ou pa gen marenn, ou pa gen parenn ki nan tèl pòs, m garanti w plas pa w la, s on lòt moun k ap jere l. E l pa menm ka fè l byen. Ann ale. Ok, m ap pran egzanp sou yon kepi. Kepi sa k nan tèt mwen an, malgre m pa gen nan tèt mwen. Kepi sa k nan tèt mwen an, s on moun ki fè l. Mwen menm, mwen pa ka fè l. Sa se pa moun nan. Li jere l. Li fè kepi an. Chemiz sa m ap gade sou mwen an, se yon moun ki fè l. Twal la. Petèt konpayi ki fè twal la, se pa li menm ki koud chemiz la. E konpayi ki koud chemiz la, se pa li menm ki fè bouton an. Sa vle di nou wè kòman bagay yo ap prale. Jounen jodi a, mwen te gen objektif pou m te yon doktè, men pouve ke pa gen mwayen, papa. M gen yon vye kouzen m oubyen yon tonton m nan politik la ki se yon senatè. Li vle, ki se yon senatè, ok? Li pa vle, l ap, vle pa vle l ap jere m yon plas. Vle pa vle, monchè, l ap jere m yon djòb. Anndan, men, se pa plas pa m nan. M pa ka jere l. Mwen pa ka jere l, mwen pa konn anyen nan politik. Sa k fè m ap di nou, jounen jodi a, tout sa ke n ap fè, fòk nou wè èske se plas pa nou ke l ye. E si n ap pran lòt egzanp, sa vle di nou wè gen moun ki panse mal. Sa k fè l panse mal, se paske li nan yon plas li pa ka jere l. Konprann sa m ap di nou an, wi? Paske l nan yon plas li pa ka jere l. Li pa ka jere plas la. Paske se pa pou li li ye. Ebyen, jounen jodi a, sosyete nou an ap prale mal. N ap fè bak, se paske nou pa konn plas nou. Nou pa konn wòl nou. Chak moun gen yon wòl ke w sipoze jere. E si tout moun te nan plas yo, nan sosyete a, m garanti w, peyi nou an li t ap chanje deja. Se pa kesyon mwen se doktè, m pa t gen objektif pou m rantre nan politik, epi pouvi ke m gen kèk ti mwayen, mwen rantre nan politik, m pa konn anyen. N ap imajine, ann pran konsyans. Se sa sipèkonsyan an, se yon plan, ou se yon pyès enpòtan devan zye Bondye. Li voye w pou w jere yon plas. Li voye w pou w jere yon misyon sou tè sa a. E si w ale pou w jere plas lòt moun, ou echwe. Ann imajine moun yo k ap panse, k ap pouse bourèt la, se plas pa yo. Pa imilye yo. Nou tout se moun, moun nan k ap siye machin nan. Nou bezwen l, ou pa ka imilye l. Nou tout se moun, se plas pa l la sa. Se konsa Bondye te voye l, ou pa ka imilye l pou sa. E moun nan tou, ki se yon pwofesè oubyen yon avoka, se plas pa l la li ye. Se plas pa l l ap jere, ou pa ka rayi l pou sa. An nou sispann rayi lòt. An nou sispann rayi youn lòt pou plas pa yo. Chèche plas pa w. Atis la chante felisitasyon. Nou gen doktè nan tribinal la, nou gen avoka nan lopital la. Sa vle di bagay yo se alanvè yo ye. Ebyen, sa se sipèkonsyan an. Chak moun gen plas pou yo jere. Chèche jere plas pa w la. Ok, timoun, se la m rete pou jodi a. M ap vini avèk le konsyan an pou nou timoun. M ap detaye w pi byen. Si nou renmen ti travay ke m ap fè pou nou an, pa ezite like, pataje, epi kòmante. M ap vini avèk le konsyan an pou nou, paske mwen pa vle pou videyo a twò long, mes amours. Ciao.